serye Konbyen menaj nou konnen poko fè menaj? Se y ap okipe moun sa. Anben, ok, frè m, pa gen pwoblèm, frè m. Nouvèl la, yo te ban m nouvèl la, men. Ma wè, men. Non, cheri, se pa m bay non, cheri, m pa renmen. Mèsi bokou. M te kwè m di w m pa rele m nan telefòn sa. Oh, pa di sa, bebe. M pa bezwen konnen, pa rele m, ok? Tout bagay fini ant mwen avè w, ok? Sa mesye, pa konn sa pou fè menm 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 menm. Enposib pou nou nan. Wè, sa k fèt la avè m kanmenm. M pa ka nan bagay sa menm. Malafra pa touche sa l fè m non. Malafra lòt moun. Wè, ou konn sa m pral fè. M pral kontakte patnè a, li ap pran nèg sa yo ban m sèvis la kanmenm. Fè m pa p ret yon fwa. Paske mesye sa yo fòk fè m fè yo respekte menaj mwen menm. Yo a sispann kraze fwaye m. Wè, fwa nou fwa pa ka. DJ Don nan Cité Lescot, èske w marye deja? Mande m mande fò m twouve sa la. Peyi a pa gen bwas. Men nèg, sa n ap fè? Wòl lari a pou nou pran. On se de ti bredjenn ap mache byen pwòp nan lari a menn. M ap fouye youn jodi a menn. Sa ye a, nenpòt sa ye a jodi a, m pa gen pou wè non. Yo byen abiye, gen frechè, epi nou menm n ap mache jan nou jwenn. Apremidi a, sa nou jwenn nou pran. Epi sa k pi rèd la, yo menm k ap mache flannen madanm a patwon ankò menn. Yo ka kite retire nenpòt bon fanm yon patwon nan men w menn. Sa n ap fè yon fwa, n ap fè sa epi that's it. Antoulèka, sa ye a jodi a delo ye menn. M pa konn pou ou menn, met grenn nan bonda w. Enben ok, yon fwa l ye. Peyi a nan men m. Aswè a m pa byen konnen ki jan. Tèt chaje ye. Fòk bay Non, non, pa di se pa menm poutan kote m ap pale avè w la, men se yon pwoblèm m gen la, m bezwen vit. M bezwen pou nou gen, pou nou ka ede m mesye, paske m nan sitiyasyon. Nan ki fason pou nou ede w la? Se yon menaj mwen m gen men, gen 2 patnè ki vin yo kraze sa men, youn ki rele fò m pa wè, youn rele ti danje. Monchè m anvi blo nèg yo men, m gen kòb, si se pou kòb mesye, m gen kòb men, ki nenpòt nan nou ki ka ede m, m gen kòb paske nèg Si gen kòb, si gen kòb. Ban m wè kòb la non. Non, m gen kòb. Wè depi nou ka ban m sèvis, kenbe mouche pou mwen anvan nou tiye mouche, rele m. Pi mesye m ap. Piti a gen nan men la. Non, non, gen kòb, gen kòb. E konbyen pa l ou vle pou nou bay? Wè, wè, sèl sa, kenbe mouche epi rele m. M ap ban nou nimewo telefòn nan m depi nou rele m. Epi dja m ap tou fè rès la. Mwen k ap vin devan m pou mouche pale m. Non, pou kòb ou bay la, nou pa ka kite w fòse tiye, nou fè nou pou tiye. Non, depi nou kenbe rele m anvan, m bezwen mouche, paske nèg sa yo pa t sipoze fè m sa. Nou jwenn fòm pa wè, nou menm ti danje sa nou a rele m. Wè. Men sa n ap fè la, n ap tou al on fwa wi. On fwa. Non, non, gade. Ban nimewo a vit. Ban nimewo telefòn ou. 829. Oh non, nou gen sa, nou gen sa deja. Nou gen nimewo telefòn nou deja. Nou gen nimewo, n ap rele w. Antoulèka, ke djòb la fèt, ke li pa fèt, kòb la pou nou nèt. Kòb la la pou nou. Non, gade, m konte sou nou mesye, paske wè m pa moun la nan moman la. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wè, sèl sa annik bay. Ti danje. Ti danje. M plis bezwen mouche paske nèg yo te twò alèz avè m, nèg yo kraze fwaye m. M ap ba misye 10 bal nan tèt. Ti danje, m ap fè de danje. Non, depi bay rele m avan, paske m bezwen mouche, m bay kèk zoklo, paske pou sa nèg la fè m la, m ap soufri anpil mesye, m manje m pa ka manje. Depi w fin pale, tout pwoblèm fini. Depi w fin pale. Mèt ale. Pa voye je gade dèyè non menn. N ap jere misye. Genlè misye renmen fanm lan anpil wi menn. Nou pa konn di wè sa. Wè, konsa nou pa fè kou ate menm pou nou ka toujou jwenn. Kounye a nou bezwen frechè, nou bezwen frechè. Gade eta nou, gade. Pil kòb. Kounye a la n ap chèche vakabon. Men fòk gen bwas toujou menn. Fò nou tann, gen nou tann yon ti tan, ka gen bwas toujou. Kanpe la toujou. Konn pa t janm vle a. Sa pa gen lajan. Gen lajan kounye a. Wi menn. Ey yo, kanpe la, w ap pran. Pale vit monchè. Anlè a la m wè moute wi. Kisa w chache anlè a? Yo, kouri. Kouri. Di misye kouri. Pa voye je gade dèyè non yo. N ap mache bon dan, se nou k ap mache pran fanm a nèg yo. E, ann ede a, ou konnen kòb baton nan men nou, ann ede a misye menm. DJ Don nan Cité Lescot, èske w marye deja? Koute sa, ce n'est pas. Mesye, lavi a pa bon mwen menm, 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 menm. Gade nan kisa m lage tèt mwen la, mesye. Waw. Se tout nèg ki te ka ede m nan moman, tout nèg yo lage m akòz de mwen ma e fò m pa wè al kraze bagay misye a la men waw bagay la fè m tris anpil men m pa konn kisa m ta fè. M t al mande Rapadon, Rapadon padon pou sa m te fè a, li pa bay. Misye pa pran koulè. Ti Bazou lage m, fò m pa wè lage m a misye, m pa wè sa m ta fè menm mesye. Bagay la di nan moman wi. Waw. Sa ki mete, sa ki, sa ki mete? Sa fè mesye, sa fè mesye, sa fè mesye, sa fè mesye. Mesye pa touye m, mesye pa touye m, pa touye m. Nou k ap koze ak madanm a patwon an. Mwen non, m pa konn anyen. Kouman sa pa konn anyen? Sa w ap di la? Mache kraze fwaye moun. Ja, twòp pale, te m rele patwon an. Fè vit. Mesye, nèg devèn sou mwen vre mesye. Sa m konnen m te ak nèg sa yo, nèg sa yo jis kounye a m pa konn kijan, kilè m ap jwenn yon soulajman devan nèg sa yo menm. Waw. E malgre m peye nèg yo kòb la pou jis kounye a men kilè li ye nèg yo poko janm ka rele m ni anyen fè m konnen ki bwa. Te m rele patwon an. Fè sa vit, fè sa vit. Non mesye nan sa n ap fè a mesye. Mache la menn, m santi m dezole avèk nèg sa. Oh! Mesye. Alo, bonswa. Mesye, m pa konn anyen mesye. Eh, patwon nou gen nèg ki pran fanm ou an la, nou la. Ya. Oh, di m non patnè m, ou gentan kenbe nèg yo? N ap tann ou pou kapab jije avè misye anvan nou tire. Yo, sèl ti danje nou jwenn nou, m pa gen pwoblèm. Kenenpòt sa nou jwenn nan, nou mèt di m sa kanmenm. Oh, non, kenbe mouche di pou mwen, kenbe, wè nou pa menm pè fwa mouche, wè m ap rive sou nou konn konn konnya la. Ya. Patwon konnen kòb deja peye pou sa, ya. Ou konnen gen moun la, men fòk nou veye kòman bagay ap fèt la, ou konprann? Fè vit, fè vit. Antoulèka, m ap tann ou fè vit, fè sa rapid. Ya, ok, pa gen pwoblèm. Ya, se, jan m te bezwen nèg sa yo. Tou rive sou yon fwa la. Zòt patwon. Respè, respè. M se felisite w anpil pou travay sa w fè la pou mwen men. E, la, ou mèt lage, lage kounya. Yo men, se e nou ki fè m sa men. Papa te sove m non, papa te sove m non. E, chita, sove, ki ka sove sa? Pou sa nou fè m. M pa fè anyen. Pou sa nou fè m lan men, e, mwen ak mennaj mwen ap byen viv. Eskize, eskize chèf la, e, ban m pale ak mouche menm. Men, gade, mesye pou jan m te zanmi avè nou mesye, e sa nou fè m mesye? Rapaden mwen nan m pou yon rapaden. Kòman fè w pou yon wake, wake ti, wake fò m pa wè avèk ti bazou, ti ba nou tout lage m jan m te ansanm avè nou mesye m gon pen nou manje ansanm kounye a m gen mennaj mwen mesye nou pran nou fè mennaj mwen pa vle wè m avè je mesye di m yo wè wè jodi a la gade wè m pale w klè m pa nan ni de ni twa pale jodi a la ou la pou de ka ou la pou lanmò ou la pou lavi sa k fè m di w sa paske fò nou Sispann rantre nan sak pa pou nou. Afè lè de moun renmen, nou pa dwe kraze fwaye sa pou gremesi mesye. Papa Den, èske w ka ban m yon chans? Nay di m gen madanm. Ki kote w konnen m gen madanm sa? Ki kote w konnen m gen pitit sa? Di m non, poukisa ou tay fè manti sa devan fi a la? Di m non, ou mete m alèz konnen ap tande w. Paske jodi a la ou pa moun ankò menn. Di dènye pawòl la w frè m. Fè vit m ap tande w menn. Pale vit! Jezi, lè Jezi t ap bay verite a, nou pa te vle pran. Se nèg yo k pran tèt mwen, nèg yo di yo pral fè yon bagay. Yo mande m yon, yo di m èske m ka akonpanye yo, m di wi, pa gen pwoblèm, paske nèg yo se zanmi m yo ye. E vre? Wi. Ebyen blòd, gade, wè la, wè. Èske ou pa vle pou nou tire w jodi a la? Non. Ebyen. Mwen patwon m ap tire wi. M ap tire wi. Non, tann m pale ansanm avè l. Gade, ou pa vle pou yo tire w jodi a la? Ebyen sa m bezwen pou fè la pou mwen. Ay devan Sexy Love, ay mande ajenou devan Sexy Love, fè Sexy Love retounen nan vi m ankò, ou gen lavi. Men depi ou pa fè sa, ou pa moun ankò. M ap fè sa patwon, m ap fè sa. M ap fè sa. Wè mwen, wè mesye, wè. Depi ou pa fè Sexy Love vin sou do pye m, rele m, vin pale avè m kòmsadwa frè m, jan nou te ye a, ou pa moun ankò. Met swè nou ba w chans lan la jodi a la. Nèg, m ap fè nèg yo eklate w kanmenm. Patwon, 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 si lè met ajenou devan Sexy Love, e Sexy Love pa asèpte, se yon lòt kòb pou ban nou pou m tire l wi. Non, pa gen pwoblèm. Mwen m konpli wi. Non, pa gen pwoblèm, m ap sèvi avè w. Alò m pale pou bay lavi anwo. Non, ou pa gen pwoblèm pou kòb. Non, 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 jamè. Non, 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 jamè sa. Mesye, wè, men nou tande tout sa di m la, mesye, men pran sa pou kò pou nou bwè gwòg an nou, mwen konprann sa m di w la. Men kenbe sa nan men nou pou nou bwè gwòg an nou. Kenpòt bagay la, mesye, eklate yon fwa, m ap vin sou nou. Non, enben nou pa gen pwoblèm, mesye, enben pa gen pwoblèm. M felisite nou anpil. Non, non, pa okipe w, pa okipe w. Wè, gade, ou tande sa di a, depi ou pa fè sa, Non, m ap fè sa, m ap fè sa, patwon, m ap fè sa. Seri.